an jou sa vin pi difisil. Salut, salut, salut. Salut chers nos internautes. Salut chers nos téléspectateurs. Salut chers nos téléspectatrices. Plaisir d'être avec vous. Un plaisir d'être avec vous une autre fois. Jounen jodi a nou yon lòt emisyon tout à fait spéciale. Pa bliye ke nou te gen yon premye emisyon kote nou t ap pale de yon bèl atis. Yon bèl atis ki pa lòt, ki pa lòt ke Michael Guerra. Ebyen, aprèmidi a, mezanmi, nou gen ankò prezan avèk nou. Studio nou an, se Jimmy Mix, alias Petit Christ. Cette version, la version de Carimi, accompagné de Micabel. Ebyen, jodi a, mezanmi, ou konnen nou menm, nou pa janm vin pou nou rete. Se pale w de sa n ap pale w epi n ale. Ebyen, aprèmidi a, mezanmi, nou gen lòt 5 manman sekrè ankò. 5 manman bagay ou dwe konnen. Di atis ou sa. Se bèl atis ou sa. Ki se Michael Guerra. Mezanmi, envite m yo, fanatik mwen yo, ranje kò nou mezanmi, pou 5 lòt top sekrè sa yo mezanmi nou pat konnen de bèl atis sa. E lè n fin tande yo, si n te gen moun bò kote nou, nou ta poze n kesyon. Kilès k ap ban nou sekrè konsa? Nou mèt reponn tou senpleman. Se Jimmy Mix, alias Petit Christ. Men premyèman koze a mezanmi, èske nou te konn nan ki ane Michael Guerra te pati pou Lèzetazini? Ebyen misye te pati pou Lèzetazini an 1997. Men koze mezanmi. Ebyen lè misye pati nou konn nan ki lekòl misye te al fè etid li? Ebyen misye te al kontinye etid li mezanmi. Se nan Saint John University. Ki sitiye a New York. Ebyen, uityèm manman koze a mezanmi. Ou konn sa misye t al aprann? Nou pa t konn sa non. Misye t al aprann administration de commerce. Men koze, men sekrè. Nou pa t konn sa non mezanmi. Nou pa t konnen l, pa ban m manti, nou pa t konn sa. Mezanmi, nevyèm manman koze a. Nou konn kote le groupe Carimi, kote le gwoup sa te pran nesans. Men gwoup la te pran nesans, mezanmi, se a New York. Kote misye te rankontre avèk vye ami sa yo. Vye ami sa yo ki se Richard Cavé avèk Carlo Vieux. Ebyen, misye te rankontre avèk ansyen zanmi sa yo. Kote menm kote a, mezanmi. Nèg yo te tou planifye yon pwojè. Men se nan menm tan sa, nèg sa yo te chwazi travay sou premye pwojè yo. Men sekrè, mezanmi, pou moun ki pa t konnen. Ebyen, nou konn nan ki ane, mezanmi, premye tèks nèg sa yo te fè aparisyon sou mache a. Ebyen, premye tèks nèg sa yo ki te pot non Haiti Bang Bang. Se te non premye pwojè nèg sa yo. Premye pwojè sa yo, mezanmi, li te soti an 2001. Premye pwojè sa te soti an 2001, ki se Haiti Bang Bang. Nan mwa jiyè. Nou pa t konn sa yo, mezanmi, nou pa t konn sa yo. 4 mwa pli ta, nèg yo te fin travay sou pwojè a, pwojè a te soti. Ebyen, se a New York, mezanmi, nèg sa yo te premye jwe apre pwojè sa, mezanmi. Men manman koze, mezanmi. Men bagay nou pa t konnen. Si w ta poze n kesyon, ou ta di kiyès k ap ban n sekrè sa yo? Nou mèt reponn tou senpleman, li pa lòt moun ke Jimmy Mix, alyas Pitit Kris la. C'est sur ce point. Que le vidéo s'arrête. Pa bliye se avè nou, sèvitè nou. Jimmy Mix, alyas Pitit Kris la. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye pwoteje nou, mezanmi. Pa bliye sa, pa janm bliye. Lave men nou. Pwoteje tèt nou. Pa janm bliye lave men nou avan nou dòmi, mezanmi. Bye bye. Ke Bondye gade nou. SOS! Pa gen GPS!